Il faut être spirituel. Paske, il n'y a pas de Dieu. Pa gen okenn Bondye. Gen sèlman les forces de la nature. E fòs de la nature yo, fòk nou mete nou an amoni avèk yo. Chak pèp gen kilti pa l. Ebyen, mwen menm antanke sa m ye an, m ap di ke kilti pa nou an, sa pou n mete an valè ki te delivre nou an, li pa lòt ke vodou. Boukman o nan Bwa Kayiman, nou lonmen non nou pa detounen w nan Bwa Kayiman. Papa Boukman o nou di ase. Papa Boukman o, nou bouke nan gouto, peyi nou divize. Lafami dozado, nou pa te fè Bwa Kayiman pou n sèvi letranje. Mwen di yon gwo kout ayibobo pou tout Ayisyen, pou tout Ayisyen ki konnen ke vodou se kilti pa l, se kilti ki pwòp a li menm. Donk, pou tout Ayisyen ki konnen fòk li bouyi te, ki konnen enpòtans rasin bwa, ki konnen enpòtans grenn bwa, ki konnen enpòtans fèy bwa, ki konnen lè tyovi yo malad. Donk, nou pa bezwen al lopital avèk yo. Nou nik rele espri a, espri a ap di men ki fèy bwa, men ki grenn bwa, men ki rasin bwa, men ki kòs bwa pou prepare pou tyovi a ka geri. Men sa k vodou a. Men sa k vodou. Jounen jodi a, n ap gade, n ap wè ke krisyanis yo ban nou an fè nou koupe tout pye bwa ke nou genyen. Paske yo di se repozwa lwa yo, yo gen dyab dèyè l. Donk, mwen konn ap swiv de pastè k ap preche, swadizan preche, menm lè se pa bif m ap bif yo, ou konprann. E, k ap pale de peristil, peristil se bagay dyab. Mwen menm, kesyon ke m ap poze, kijan yon moun fè ap pale de yon bagay san ke l poko janm antre ladan l? M pral pran egzanp klè avè w. Si ke m di m pa renmen diri, se paske mwen manje l deja, mwen wè l pa bon. Men si m pa manje l, mwen pa ka konnen si l bon ak si l pa bon, la m pa ka di m pa renmen l. Si w ap pale chanpwèl mal, si w ap pale bizango mal, si w ap pale bengedeng mal, fòk omwen ou te patisipe ladan l. Men nou menm, ki tankou yon egare, n ap tande sa egare parèy nou ap di. Jounen jodi a, n ap wè ke, e kisa krisyanis lan fè nou? Yo ban nou levanjil, epi yo di nou rejte pwòp kilti nou ki se vodou. E sa k fè w ap wè, yo fè nou koupe tout pye bwa ke nou genyen. Yo di pye bwa yo se bagay dyab yo ye. Men se blan ki fè l. E sa k fè, menm blan sa a, li ban nou lekòl, sa n rele FIC. Menm mwen pa di se Frères d'instruction chrétienne, mwen rele yo pito Frères d'instruction criminelle. Paske se yon ekip kriminèl. Se sa k fè, an 1941, avèk kanpay rejte de l'ILESCO, yo te koupe tout pye bwa yo avèk sa n rele CHADA, ki se yon sosyete ke ameriken, oubyen yon konpayi ke ameriken te enplante an Ayiti, e konpayi sa a te pèmèt ke yo te koupe tout pye bwa nou yo, asavwa ougan, manbo, wonsi nou yo, se bagay dyab y ap regle. Donk se yon pretèks pou n te koupe pye bwa yo. Jounen jodi a, men rezilta koupe pye bwa a. Men rezilta, lapli pa tonbe, n ap wè tèt mòn yo debwaze. Sa yo vin fè nou bliye sa n rele seremoni bò lakay imam. Yon seremoni jounen jodi a ki fè nou pa gen chenn nan pye nou. Ki fè nou pa gen, ki fè yo pa bat nou, Yo p ap vyole madanm nou. Yo p ap vyole pitit nou. Lè sa, Jean Baptiste Vixama Legrand te bay tèt li an sakrifis. Kisa Jezi gen pou l wè avè nou? Jezi se pou le pèp d'Israël. Nou gen pwòp moun ki te sakrifye pou nou. Jezi te sakrifye pou le pèp d'Israël. Donk nou pa gen anyen pou nou a Jezi. Jean Baptiste Vixama te sakrifye pou nou. Non, Jean Baptiste Vixama se pwòp Jezi nou. Non, jounen jodi a fòk nou venere e gwo travay sa ke Jean Baptiste Vixama te fè. Lè l te bay tèt li an sakrifis nan seremoni bò lakay imam. Kote l te di, swa ke nou mouri, oubyen nou lib. E jounen jodi a men libète an. Nou te met tèt nou ansanm. Lè yo wè ke pa gen okenn, wi, pa gen bagay ke yo ka fè pou yo retire tèt ansanm sa, yo di bann divize yo avèk legliz. Epi yo pouse legliz nan men nou. Yo pouse legliz nan dèyè nou. Jounen jodi a men sa nou reprezante anba je yo. Mentnan, pastè enbesil yo, e pastè koken yo, ki ap pale peristil mal, k ap pale chanpwèl mal, k ap pale bizango mal, k ap pale chak grenn sosyete nou yo mal, kesyon pou poze yo, èske y al vizite yo deja? Paske, si m di m pa manje diri, oubyen m pa renmen diri, fòk mwen te manje l, pou m wè l pa bon pou m di m pa renmen l. Donk kòman ke m ap pale de yon bagay, tandi ke m poko janm al ladan l? Fò m ale pou m wè l pa bon, epi apa lè m fin wè l pa bon, lè sa m ap di ke otomatikman ke e mwen pa renmen l. E sa k fè dèfwa m konn ap di, kijan yon moun fè al legliz? Kijan yon moun fè ap tande enbesil? Kijan yon moun fè ap tande yon ekip nèg ki pa menm chita sou ban lekòl e ki bay pote, ki bay tèt yo pote non pastè, ki fòme ti klan pa yo? E genyen tou ki se tewolojyen. E m pa konnen èske syans sa egziste. Paske, menm lè m pa twò fò, men m konnen tewoloji soti nan de mo, de mo grèk, ki se teos, ki vle di Dye, logos, ki se etid. Mentnan, la tewoloji, etimolojikman, se etid de Dye. Mentnan, kòman m pral etidye, mete, èske m pral mete Dye nan yon laboratwa pou m etidye l? Mentnan, li pa syans. Yon moun ki di m ke li fè tewoloji, donk mwen menm, se ri m ap ri w. Mentnan, èske w konn Dye? Nou menm, chanèl James Israël Haïti an, li kreye pou l enstwi nou sa pou fè avèk sa pou pa fè. Yo kreye Labib, yo di se la parole de Dieu. Poutan Dye sa y ap pale an te la avan ekriti, paske ekriti se envante l envante. Èske lè pa t ko gen ekriti, pa t ko gen Bondye? Pou enbesil yo. Paske ekriti pral envante apati de 3200. Se di sa avan yè la. E sesi, 3 grand e ekriti oubyen lang ki te egziste yo, se arameyen, grèk e ebre. E lang sa yo pa tradui. Kòman yo vin ban m yon Louis Segond la a? Yo vin ban m Labib la a? Pou fè kisa? Se pou endui nou an erè. Se pou yo mete nou nan, yo fè nou pa asepte sa n gen nan tèt nou an, kilti nou an. Donk, pèp ayisyen se youn nan pèp ou pa konn ki, lè w kwaze l, ou pa konn si se ayisyen l ye. Paske, abiman l pa ayisyen, panse l pa ayisyen, li pa gen anyen dayisyen lakay li. Paske yo fè nou nye pwòp sa nou genyen an. E yon pèp ki pèdi kilti l, se yon pèp ki pa egziste. Se sa k fè, si w ale sou entènèt, ou ekri wa Léopold II, w ap wè poukisa yo te enstwi bèlj sa a pou al nan peyi nwa yo, se pou al ban nou levanjil. Heureux les pauvres, car le royaume des cieux est à eux. Poutan pastè a pa pòv. Nèg ki se wo dinitè yo pa pòv. Se ou menm ki tèt mare. Donk sa di ke, si n ap teni kont de sa, n ap di syèl la oubyen paradi an, se yon ekip moun ki pa konn li, se yon ekip tèt mare, se yon ekip moun sòt ki pral ladan l. Ann konprann byen. Ann konprann byen. Poukisa w al legliz? Paske w pè lanfè. Nou menm antanke vodouyizan, nou pa pè lanfè. E nou p ap mouri. N ap fin fè travay nou genyen nan plan sa a. Nou pral nan lòt plan, n al fè pi gwo travay toujou. Yon inisye pa mouri, yon inisye imòtèl, li travèse. Nou menm, antanke pwotestan, n ap tann lafen di mond. Èske gen yon fen di mond? Pa genyen l. Èske gen yon dènye jou? Pa genyen l. Il y a le dernier jour pour une personne bien déterminée sur cette terre. Sètadi, m ap kite tèt, m ap kite zòn terès sa a. Men e pa nou tout ki pral kite l ansanm. Donk, otomatikman, mwen travèse. Donk, se terès sa, se tè sa m kite. M al nan lòt plan an. Pa gon lè tout bagay, lè mò an Kris pral resisite premyèman. Y a rien de là. Y a rien de ça. Medam, nou tèlman pa konprann anyen. Donk, tout sa yo fè a, se pou nou ka kraze kilti nou an ki se vodou. Se pou yo ka, yo fè nou koupe pye bwa yo. Yo fè nou, youn rayi, ou rayi frè parèy ou an. Donk, li menm li se payen, ou se kretyen. Jounen jodi an, fòk nou pran konsyans de eta nou. Pa gen okenn lòt pèp ki pral fè l pou nou. Se nou menm ki pou met tèt nou ansanm. Se tout vodouyizan, kèlkeswa Sogwe an, kèlkeswa Makousen an, kèlkeswa ougan manbo sou pwen an, kèlkeswa sa, se nou pou met tèt nou ansanm, pou nou pwone, pou nou moutre pèp ayisyen ke kilti nou an, nou pa ka rejte l, nou pa ka jete l, nou pa ka kite blan ap manipile nou. E sa k fè m kreye chanèl James Israël Haïti an pou m mete nou nan dimansyon pou nou konprann ke vodou se youn nan kilti ki pur ki egziste sou planèt tè sa. Se vèvè nou yo se fòs yo ye. Pye bwa yo, sous dlo yo, paske nou chita sou 4 eleman, latè, le feu, l'air et l'eau. E nou baze sou 4 fòs de la nati. Paske se la yo soti. Se oryan a lès, oksidan a lwès, septantriyon o nò, midi o sid. E sa k fè, lè w ap priye, oubyen lè w ap medite, oubyen lè w ap mande fòs de linivè yo, gon kote ke w met fas ou pou w ka jwenn sa w bezwen an. E sa fè m toujou, nèg, oubyen zanmi, oubyen vodouyizan, oubyen frè ke m pale avè yo, m toujou di, menm lè w ap dòmi, gon kote w met tèt ou. Yon moun pa ka ap dòmi, ou met tèt ou a loksidan, kote solèy kouche. Lè sa a, moun ki konn met tèt yo la, y a di m sa k pase. Sa fè, lè w ap dòmi, ou met tèt ou egzakteman kote solèy leve, a loryan. Tout se fait à l'Orient. Se la enèji an ye, se la w kapte l. Konn sa gason m. Jounen jodi a men sa yo fè. Yon kilti ki konsa, yon kilti ki pwòp konsa. Epi yo rejte l nan men nou. Mwen mande pou tout vodouyizan, pou tout asogwe, m pa byen konnen sa w ye. Paske yo jije bon. E pa choute m ap choute sou Asogoue. Men gen anpil nèg ki fè dezòd nan koze sa a. Youn toujou gen pwoblèm a lòt. Mwen vle nou pou ini nou. Jwenn avèk makousen yo. Jwenn avèk dòmi leve, leve jwenn yo. Pou nou fè yon sèl. E fòk nou fè yon fòs. Nan yon tan ki pa twò lwen. N ap konn sa k ap pase. Nan yon tan ki pa twò lwen. Kilti nou an pral an valè. Nan yon tan ki pa twò lwen, nou pral mete tèt nou ansanm. E youn nan bagay mwen kontan, anpil jèn parèy mwen rejwenn nou nan travay ke n ap fè a. Anpil jèn parèy mwen, lè m al nan peristil mwen wè yo, se yo k nan sosyete yo. Yo kòmanse kite legliz pou yo vin jwenn, pou yo vin reyadapte yo a kilti yo a. M ap di nou kontinye. E kontinye nan travay ke n ye an. E n ap wè travay sa a, se yon travay k ap pote fwi. M panse ke kilti nou ki se vodou, e paske antanke Ayisyen nou gen kilti pa nou. E kilti pa nou an se vodou. Donk yon pèp pa ka fonksyone san kilti l. Donk se nan optik sa a, pa le byè ke mwen ka pote apui pa m nan sansibilize pèp ayisyen an, paske yo ban nou krisyanis lan, yo kraze kilti nou an, mwen di ke gon fason pou n sansibilize pèp ayisyen an. Donk lè m wè sa a, mwen di ban m kreye chanèl sa a ki se James Israel Haiti. Donk se men ki optik, men nan ki optik ke m te kreye chanèl lan. Donk mwen te kreye l pou m eklèsi pèp ayisyen, pou m fè konnen ke vodou an pa sa ke yo ban nou an. Vodou an se yon kilti ki pwòp a li menm. Mwen savalouwe nou e m ap di yon gwo kout ayibobo. Lefè ke nou fè chanèl James Israel Haiti a konfyans. Chanèl James Israel Haiti a li kreye egzakteman pou l mete vodou an valè. Pou l mete la spiritualité an valè. Pou l moutre nou ke il faut être spirituel. Paske il n'y a pas de Dieu. Pa gen okenn Bondye. Gen sèlman les forces de la nature. E fòs de la nature yo, fòk nou mete nou an amoni avèk yo, afen ke sa ke nou mande pou yo ban nou. Pa gon Bondye k nan syèl. Dayè si non an se Bondye, li pa sipoze yon sèl kote. Donk il y a force partout dans l'univers, la nature, se nou menm ki al pwize l. Donk sa fè ke nou menm nou kreye chanèl sa a pou nou enstwi w. E m panse pwochen videyo n ap ba w kèlke kou ke w ka fè ki ka pèmèt ke ou soti, pou ka pèmèt ke w delivre, ki ka pèmèt ke sa ke ou bezwen w jwenn li. Ayibobo, ayibobo, ayibobo pou yon pwochen videyo.